Staff Moman Pam TV an ap remèsye nou pou reyaksyon nou lòske nou te mande èske nou mèt kontinye feyton an. Mèsi anpil pou tout bèl mesaj ke nou te voye yo. M ap fè nou konnen ke sa se pwochèn epizòd la. M ap mande nou pou nou toujou like, kòmante e abòne ak chanèl la pou ke nou ka rive pi lwen ke sa toujou. Li vo mye ke ou ale Bruno, siteplè. Kidonk, aprè tout bèl moman nou fin pase ansanm yo, ou prefere kòmanse vi w nan bra yon enkoni olye ou ban m yon segond chans pou m rachte m Esmeralda. Di m si ke w pa renmen m ankò e m pwomèt ou ke m p ap janm nwi w ankò Esmeralda, se pwomi. Rale kò w la, pe enpòt si l te renmen w ou pa, ou menm si w te bezwen l, ou pa t ap janm kite l jwenn yon lòt moun ki pou vin repare betiz ke ou te fin fè yo, ki pou vin koud blesi w ke w te koze yo. Ou fini kounya mesye? Non, e mwen vle w konnen ke mwen pa idyo, mwen p ap janm kite yon fanm konsa alevwa pou m ta kite w rekipere l. O non jamè e jamè. Ou genlè tonbe sou tèt. Mesye mwen pa adrese w lapawòl, m ap pale ak ansyen fanm mwen ok. Esmeralda mwen toujou ap tann repons lan wi. Désolé Bruno, c'est lui que j'aime. Ou tande sa l di w la? Lè fini tou, ou byen di wi, ansyen fanm ou, kidonk maintenant elle m'appartient. Va-t'en et ne reviens plus jamais ici. Si yon jou li menm li ta fè w pire ke sa m te fè w yo, mwen vle w konnen ke m ap la e m ap toujou la pou m rachte m e repare erè ke li pral koze w yo. E ogran jamè mwen p ap residive vwa pou m ta fè yon lòt betiz ki ka koz ou disparèt definitivman nan vi m. Je t'aimerai toujours Esmeralda. Ou menm mwen ta swete ke ou pran swen l pi byen ke m te konn fè l lan. Se vre m te fè yon betiz, men se pa pou otan ke m ta swete detwi vi l ni pèdi l non plis. Bonne chance à nous deux. Mwen konnen reyaksyon m fè w du mal paske m te sipoze kite w jere sa avèk li pito, men m ap fè w konnen ke pafwa ou konn ofri yon dezyèm chans sou pretèks ke moun nan pral repare erè li, men poutan se okazyon ke w ba li pou l fè w pire ke sa l te fè w deja. Men toutotan ke m la, m p ap bay pèsonn lòt okazyon pou vin blese w ankò. Se sa k fè m ap fè tout posib mwen pou m mache dwat devan w, pou okenn lòt pa jwenn okazyon pou ta vin zizage w nan vi m. Je t'aime Esmeralda, e mwen pwomèt ou sa. Humm, mwen manke yon epizòd ou kwa? Bonsoir Tati Suzy, mwen pase mande w pèmisyon pou m mennen Esmeralda fè yon ti soti plus tard si sa p ap deranje w. E mwen priye w an gras di wi si toutfwa Satan ta anvi pouse w di non, paske m konnen kote ki gen lanmou se la li renmen mete divizyon. Oh oh, Adriano bon ou pa t menm di m sa davans. Lesansyèl depi Tati w di wi, m konnen w p ap gen kran pou di m non. E ou deja konnen ke m pa ka entèwonp pwojè yon nèg ki amoure. Men atansyon, pa antre twò ta oke. Oh non, menm si Cendrillon te antre a minwi, men prensès pa m nan depi avan 9 è l ap gentan la, se promis chère madame. Bon, m ap vini mesye dam, mwen pral fin fè yon bagay nan kizin nan. Si nou tou de a la, kiyès ki dwa ap frape nan pòt lan la? Sa w vin fè la, Robert? Suzy, fòk nou pale siteplè. Ou li mesaj mwen yo ou pa janm fè m repons ni reponn apèl mwen. Ban m yon ti tan siteplè, jis kèlke minit pou m pale ansanm avè w. Ann desann nan anga lan, paske mwen gen envite anndan an mwen pa ta renmen deranje yo ni fè yo konnen afè m tou. Nou ka pale kounya? Franchman, m pa konn sa pou m di w ankò. M ap fè w konnen gen diferans ant lè yon moun genyen w ak lè yon moun vle kenbe w. Lè w t ap koze avè m, ou te fè tout bagay pou w te genyen m, akoz ou te vle posede m. E se toujou le cas ma belle, mwen vle toujou genyen w nan vi m. Non, e aprezan si vrèman ou pa vle pèdi m fè tout bagay ou konnen ki nesesè k ap ban m anvi rete, tèlke defo yo, lòt moun ou an, san konte sa m pa menm okouran de yo a. Lè sa a m ap wè ou prè pou w genyen m vrèman Robert. Sois un homme une bonne fois pour toutes. Jis fè pawòl ou yo sanble ak aksyon ou yo tou. Orevò Robert, mwen pa ka sipòte bagay sa yo ankò. Jis ban m yon ti tan cheri, yon ti tan pou m pwòpte vi m, pou m redevni tou nèf jan m te ye avan an jis pou ou bebe. Ou te gen tout tan pou te fè sa yo depi byen avan ou te vin mete pye w la. M ap jis ba w tan pou w kontinye fè betiz ou yo, men fwa sa se ap san mwen. Je t'aime, Suzy. Tu sais bien que je t'aime. Jis pwouve l fwa sa, Robert. Ou di m li twòp, e bòn chans. Bebe, m te tèlman kontan wè w. Nou pase yon bèl moman ansanm e m gentan pa ka tann pou n rankontre pita ankò. Se de même pou mwen mon amour. Se sèl lè m bò kote w mwen santi mwen konfòtab konsa. Ban m al di tati w ke mwen ale. Pa enkyete w bebe, m ap di l sa pou ou. M poko menm ale ou gentan manke m. À plus tard mon amour, je t'aime. Je t'aime encore plus mon amour. Tati, apa w fèmen pòt kizin nan? Ban m yon ti tan pou m poukont mwen ma fille, siteplè, m ap vin kote w talè. O non tati, mwen vle ansanm avèk ou, lè m tris ou toujou la pou konsole mwen, siteplè tati, ouvè pou mwen. Oh non, poukisa se mwen, hein Esmeralda, ma fille, gen bagay ki difisil pou konprann. Pale avè m tati, siteplè. Non ma fille, m pa vle pèn mwen anbouye lajwa ou. M gen lontan m t ap kache sa, mwen pa erez nan bra Robert, mwen pa erez. Oh mon Dieu! Non tati, si ou pa erez pouki ou pa chache mete fen nan pèn ou yo? Pouki ou chwazi ap soufri si ke ou konnen ou pa merite sa? Ou te toujou konn ap di m, meyè fason pou w fè bonè w, se konn ki moun ki ka ofri w li, hein tati? Ma fille, gen bagay ki pi fasil pou di ke pou fè. Gen soufrans w ap andire mete fen ladann ap fè w pi mal ke du bien. Sèl sa m konnen, si lanmou li ase fò vre, li menm ankò li ap geri tout blesi mwen yo. E si toutfwa sa pa ta posib tati? Si toutfwa sa pa ta posib, mwen pwomèt tèt mwen ke m ap reziye mwen plonje nan yon soufrans ki pi di. Men sof ke mwen konnen, m ap fè yon sèl soufri jiskaske m abitye ak absans li. Ma fille, al prepare w, pa enkyete w pou mwen, m ase fòt pou m simonte sa kanmenm. Ou sur de sa ou di a tati, paske mwen ka rete si w vle, paske mwen pa vle ou tris pou kont ou. Se pwòp souri pa w k ap ban m fòs pou m simonte sa. Ale mon enfant, al fè kè w kontan, w a fè pa m nan an retour. Je t'aime tati. Talè, ban m devine, se sur ke w sot kot fanm ki rele Ismilada a? Jiskaprezan ou poko ka pwononse non madanm mwen byen toujou? Bòs, mwen di w deja se Esmeralda oke, foure sa nan kràn ou, Es-me-ral-da. Oubyen w ka jis di Esme pou pi fasil. Anyway, m pa manman l, m pa papa l. Fòk nou pale oke, m pa sou diskisyon men gen de betiz w ap fè, mwen wè se fòtin fanmi an ou dèyè detwi akoz yon fi ke w fenk rankontre, ke w poko menm konnen byen ni an pent ni an penti. Ou poko fristre, tann toujou, kòm m tande li pral an vwayaj e ke l ap chèche yon moun pou kenbe kay lan, m ap fè w konnen apèn li tounen l ap gentan wè valiz mwen deyò, paske se nou ki te fè chwa pou mwen. Mwen di w sa deja ti frè, ou pa ka panse pou tèt ou sèlman. Se sa m ap fè menm, e aprezan mwen pa vle rich ankò, men mwen vle ere, paske pil lajan sa menm yon jou li pa t fout flanke yon souri sou vizaj mwen. Etan done nou nan menm fanmi an, si w vle ou ka pran plas la ou fini kòm se fòtin yo ki pi enterese w. Mwen twouve w yon ti jan strese. Mwen pa abitye wè w ap bwè konsa. Sa w genyen bebe? Tanpri, pale avè m bebe, kisa w genyen? Èske se akoz sa Bruno te fè maten an? Please, pale avè m cheri. Esmeralda, gade m nan zye, mwen vle w konnen ke m renmen w, mwen prè pou m pèdi tout bagay jis pou m genyen w, mwen pwomèt ou ke. Atan, mwen santi w sou, ban m rezève yon chanm pou w al repoze w, paske si w antre konsa matant mwen ap fache. Non, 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 kite m fin pale. Mwen vle ke. Ale, Adriano, ban m al rezève chanm nan, tande. Bonswa madam, mwen t ap rezève yon chanm silvouplè. Ann al benyen, apre w ap santi w mye cheri. Depi w ap benyen avè m tou bebe. Esmeralda, mwen vle w pwomèt mwen menm si pi devan ou ta pran m pou yon mantè, men omwen ogran jamè ou p ap doute de lanmou ke m genyen pou ou. Siteplè, pwomèt mwen sa. Kòman sa Adriano, kisa w ap di konsa? Talè bebe, mwen oblije reponn wi paske Tati m pa santi l byen, mwen pa ta vle ke se li menm k ap rele m epi li pa jwenn mwen. Ban m al pran apèl la nan chanm nan pandansetan ou menm fin benyen dakò? Wi bonswa madam, mwen pa wè kiyès non. Wi se byen madam Esmeralda pa vre? Wi se mwa. Wi se madam Chantal, mwen rele w jis pou konsènan imèl lan ke ou te reponn nan. Mwen vle konnen si wi ou non w ap pran travay lan, paske mwen sipoze vwayaje trè byento.